nou ye jodi a, se ta jou lekòl, se ta dat leta konsidere pou premye jou lekòl la, epi se manifestasyon an nou konstate ki nan lari. Kòman nou konprann desizyon sa a, e jès sa a? Nou salye laprès an jeneral. Jodi lendi an fè nou 4 semèn depi nou menm nan Kafou nou pran responsablite nou. Premye sa ke n te di Ariel, nou di Ariel pa manyen gaz la. Imedyatman ke w manyen gaz la, pèp Kafou pral revòlte kont ou e pèp Kafou ap jete w. Li pa tande nou, li kontinye avèk demagoji ke l ap fè yo. E jodi a, m tande ke gon lekòl ti pa ti pa, ou kapab wè lekòl la, men kote lekòl la ye la, jounen jodi a. Tout elèv yo nèt, avèk inifòm sou yo, yo vin lekòl. Se lekòl sa a ke gouvèneman sa a te mande pou nou ale a, men nou nan lekòl la jodi a. E nou di pèp ayisyen an, kontinye rete mobilize, nan kondisyon bagay la ye la, lekòl pa ka ouvri anndan peyi a. Ariel Henry pa ka rete anndan peyi a ankò. Tout moun konnen Ariel Henry se youn nan nèg ki gaspiye edikasyon anndan peyi a. Kòman w ta fè konprann on nèg al moute gaz tout kòb sa pandan se tan w te bezwen timoun al lekòl? Jodi a nou menm nou klè, ansanm dè militan politik Pati Politik Kilti Desalin, nou pran angajman nou pou n di ke Ariel Henry fòk ou bay peyi a. Fòk Ariel Henry bay peyi a paske nou menm nou pa jwe avèk li. Nou menm dè dirijan Pati Politik Kilti Desalin ensi ke Kafou Revòlte, nou pran angajman nou pou n kanpe bò kote popilasyon an, pou n di popilasyon an kenbe la, paske sa k ap fèt la, se pou nou l ye. E nou voye yon siyal bay tout lòt kote yo, tout lòt kote yo, soti avèk inifòm nou, al lekòl ti pa ti pa. Se lekòl ti pa ti pa ak lajounen jodi a. Se lekòl ti pa ti pa ak lajounen jodi a. Nou dezyèm mwa oktòb. Nou nan dezyèm mwa kote ke Leta te ban nou randevou. Jodi a tout moun ta sipoze lekòl. Men lè n ap gade nan lari a, nou wè se kawoutchou k ap boule, se fatra, se ensekirite. Se grangou nan vant, pa gen posiblite pou moun ka ale lekòl. Menm jodi a nou mete inifòm sou nou, bòl nou kenbe nan men nou tou vid, blan, san anyen ladan l, pou n mande gouvènman an, pou n mande Ariel kote lekòl la l te ban nou an la. Te di nou jodi 3 oktòb la, jodi 3 oktòb la, se te ki nenpòt fason, kit nou vle nou pa vle, lekòl ap fèt. Men nou wè pa gen pòt lekòl ki ouvri, e pòt lekòl pa ka ouvri, se ensekirite. Se kawoutchou k ap boule, n ap mande gouvènman an, n ap mande Ariel Henry, kote lekòl la? Ban nou manje nan bòl nou, ban nou lekòl la, ban nou sekirite. Sa n ap gade la, se tout komin nan nèt k ap mobilize. Gon lòt branch manifestasyon dèyè a k poko parèt la. Konprann, gon lòt branch manifestasyon k poko parèt la, se tout komin nan nèt ki mobilize pou di avèk Ariel Henry, li pa ka rete anndan peyi a ankò. Paske nou fini avèk li, pa t gen okenn manda, pèp ayisyen pa t ba l okenn manda, li panse ke l ka pran nou tout pou pou tete. Jodi a ankò, nou pran angajman nou pou n di ke Ariel Henry, degaje w, lage pye w, paske lekòl p ap ka ouvri avèk Ariel. Lekòl p ap ka ouvri avèk Ariel anndan peyi a. Lekòl p ap ka ouvri avèk Ariel anndan peyi a, paske Ariel pa gen ni tit ni kalite pou l di lekòl ap ouvri anndan peyi a. Mèsi. Sa se te yon sitwayen nan komin Kafou ki t ap fè pase fistrasyon l, li fè konnen akoz de ensekirite sa, lekòl pa ka ouvri nan peyi a. La nou devan Omega.